Mezanmi, men kòman travay mwen kòmanse. Ou wè m pran poul wi. Ou wè m. Bon, byen, mwen fè travay yo, lè n ap fè yo, travay pwofesyonèl k ap travay, ou konprann. M espere nou byen konprann. E kòd do sa, kòd do sa m mete la, m pa twò renmen travay avè l. M pral etire l toutalè pou m ka mete lòt kòd la. Yon lòt kòd do ki pi kout. Lè m travay sa k pi kout la, li rete m pi byen. Ou konprann? Kote frikadèl la prale a. Ah, m ap di frikadèl la pa nou prale a. Ou konprann? M ap met sa pi ba. M ap etire kòd sa pou m mete yon lòt kòd. Paske sa yon ti jan. Sa plis ou ka travay avè l pa anba, wè, gade byen nan sa k anba, wè kòman l chita nòmal. Sa plis gen sekirite lè w travay avè l pa anba, plis ke lè w travay avè l anlè. M pral chanje l pou m mete lòt ti piti an ki pi alèz. Wè sa, e konsa m fè 2 manyòk pou jodi a, wè. Fè 2 beng pou jodi a, sa e premye a. M pral montre nou dezyèm nan. Se dezyèm nan. Si n ap gade byen, n ap wè yon bagay diferan, men sa se dezyèm beng lan. Ou konprann? Se travay pwofesyonèl k ap fèt, sa se dezyèm beng lan. E kòm mèt beng nan li menm li pa t bezwen dlo cho, ou konprann? Ou konprann, li pa bezwen dlo cho ladan l, se konsa l ye. Lè pwofesyonèl ap travay, fò n bay bon bagay. Ou konprann? Sa e dezyèm bagay mwen fè pou jounen an. Sa se toub ekspirasyon pou ekspire. Ou konprann? Banyo an, m voye l anlè, nan twazyèm plant. E, m pral kite nimewo telefòn mwen. Kenpòt moun ki ta vle kontakte m, ou konprann, pou m ba l sèvis. Gade sa la pou mwen. Ou konprann, m pral montre lòt travay ke m fè. Ou konprann? Nan kizin nan, m pral montre nou kòman l ye. La se kizin nan, ou konprann? Sa se kizin nan. Sa se yon dlo ki sot anndan kay la, m tou pran l, mwen koure l, mete l yon kote a dlo k ap soti nan kizin nan, m al mete l pa dèyè nan tanpe glas la. Yon kote pou lè w lave veso, lòt bagay, epi dlo sa al tonbe yon kote. Ou konprann? Sa se dlo ki pase anndan. Sa se dlo k ap alimante ni beng yo, ni, ou konprann? Ni konsign nan, tout bagay. Tout sa se tout banyo. Ou konprann? Sa se tout banyo an. E mèt li te bezwen konsa, li di m mete l nan pasillo sa, nan callejón sa. Epi m al voye l deyò nan yon rejito. Ou konprann? Se kòmansman travay mwen, epi lè tout bagay fini, m ap montre nou kòman sa ap ye. Tou sa, li menm se toub dlo. Ti toub piti a ou wè anba toub 3 a, se toub dlo ki pral konekte deyò, ou konprann? Nan dlo prensipal ki sot nan gran ri an, ki pral konekte pou alimante anndan an. E toub sa li menm se toub ki soti nan fregadèl. Ou konprann? Soti nan konsign nan. E ki pral, ki pase nan toub sa ki al soti, ki al tonbe deyò a tou. Ou konprann? Epi la, se toub, menm toub banyo an, nou m t ap montre nou talè a, ki desann vin la. M ap vin konekte l la, ou konprann? M oblije itilize sa, on dye, de trè, de twa, on dye twa. M pa konn kòman di l an kreyòl. Epi, la mi gen yon toub de tre cuarto. Nou wè l byen? Toub sa se toub ki al met dlo nan Tinaco. E ba yo rele Château d'Eau Haïti an. K al met dlo ladan l. Epi, Tou sa nou wè nan panno a la, nou yon toub ladan, nou sa e toub 2. Menm toub 2 sa, se yon toub 2 ki anlè do kay la, kòmsi lè lapli tonbe, dlo konn ret anlè do kay la. Epi tou sa li menm, m tou itilize l la, wè. M pral kole yon lòt mòso ladan l. Epi pou m desann li, pou m vin mete l la, jan nou ap gade a, pou m vin kole l nan sa. Epi pou m tou voye l anba, nan gran lari. Paske tou sa li pral kole avèk tou ki sot nan lari a, tou prensipal la. Ou konprann? Epi tou sa, se menm tou m t ap montre nou anndan talè a, se tou, yon toub 3. Se toub ki soti nan kizin nan, ki soti deyò. Kòmsi e tou sa ki, lè moun fè manje, tout grès yo, epi li gen yon lòt tou ki fèt pa anba, ki simante nòmal, ki resevwa dlo sa. Ou konprann, ki resevwa dlo sa. Dlo sa k ap sot anndan kizin nan, li ap lave veso, oubyen l ap fè lòt bagay, y ap fè manje, eksetera, tout bagay. Tou sa li pral jete dlo sa. Kòmsi sa ou pa ka mete yo menm jan. Se de bagay diferan. Toub ki sot nan twalèt la avèk toub ki sot nan kizin nan, se de bagay diferan. E sa k fè wè yo chak gen yon branch. Konprann? Fòk nou konprann byen. Se sa k fè chak gen yon branch. E m panse, moun ki poko abòne, pase abòne chanèl la. Pou yon lòt videyo. M pase nan lòt videyo a, n ap wè, e kòmsi m gen lòt de bagay pou m al fè. E si m gen chans demen si m ap pote pou nou. Epi lè tout bagay kòmanse fini tou, m ap montre nou tout bagay. E si yon moun ta bezwen kontak nou, pa ezite, n ap kite kontak nou pou nou. Oubyen n a ekri sa nan kòmantè a, epi n ap di kote nou ye, nou travay.